James, timoun yo nan men w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa neglije ba yo sa yo merite. Paske timoun sa yo dezòd anpil wi. Non, m ap ba yo bwa. Ba yo bwa. Yo tèlman dezòd isi an. M ap ban nou bwa. Nou tande? Ok. Ban nou bwa si n fè dezòd. Ey yo min banm pam. Oh oh sa e pam ye. Banm pam baz. Oh m pa konn sa wap dim nan la non. M pa renmen sa avèw non banm pam. Bwè m poko bwè ladann nan. M diw sa e pam nan. Banm pam nan. Yo bwè m poko bwè ladann nan pou wè. M pral pale pwofèt James. Ale nou babay. Pwofèt James ou wè m gon kola sou tab la yo kite yon kola pou nou 2 l parèt li pran pam nan l bwè. Rafin jwenn mwen! Sa k rive w la? Oh, yo kite toulède sou tab la, m pase men m pran youn. Ou pa konnen sou kont mwen nou ye la? Wi. Kont pou sa n ap goumen la? Kòm e kola k fè n fè diskisyon? Ale! Lè tonton vini m ap pale tonton pou nou. James, Oh oh! W ap fè fèt papa? E pa kola sa k manke fè len tou manke touye lòt la? Manti. Ah ah! Gwo diskisyon. Kèbi! Ralph vini m pale nou. M pral montre w sa m peze. Sa m tande la a? Sa m tande la? Kòman m fè m achte yon kola pou n pa bwè kola? Se atè m jwenn lajan? Eksplike m sa k te genyen. Tonton Jòj, ou pa bezwen bat nou non. Paske, m gen yon kola sou tab la. Misye parèt li krache nan kola a. Kounye a m krache nan pa l la tou. E sa k fè n pa bwè kola a.